Pèp la ka konprann nou fou wi menn. Wi. Gad kote nou vin chita bò yon lanmè, n ap fè yon bèl etid apwofondi pou pèp la konsa menn. Konnen yo pa konnen, frè. Wi, gad yon lanmè devan nou an la, gen yon milyon mèt kib dlo menn. Non la e 2 pwen li ye wi. Non papa, m pa menm kwè l pa mèt kare menm. Sa w ap di a, ou pa menm konn sa w ap di a menm. Ah monchè. Ou wè la, m pral wè kòman m kapab fè lè m bon pou m fè yon kiraj la. Pou lè pa gen lapli, pou n kapab jwenn dlo pou n awoze tè yo, pou moun yo jwenn manje pou yo manje. Kiraj, non, la yon rigòl n ap ka fè la. Ki rigòl monchè, kòman w pral fè yon rigòl nan yon lanmè menn? Se yon lanmè li ye, lè w pa wè yon lanmè ki devan nou an menn, se yon lanmè sa ye wi. Lanmè pa wouze jaden non. Kòman lanmè pa wouze jaden an? Sa ap fèt mèt, manje ap fèt avèk tout sèl ladan wi. Mesye a gen la? Menm menm si w pran kot jaden w ap fè bon prezidan wi menm. A gen mesye. Ah monchè, dlo sale sa fè bon bannann. Bon, mesye, m pa konprann nou. Kòmsi m wè kaye lan men nou, nou bò lanmè, kwè m konnen n fini lekòl deja. Talè, talè, talè papa. Ou wè la se mèt kib dlo n ap etidye la. Nou konnen pral gen N ap etidye solèy la, n ap etidye mèt kib dlo la. Nou pa lan rans frè. Monchè, mesye, mesye, nou genlè fou mesye. Non men pral gen kanpay. Men se yon etid pwofondi n ap fè sou lanmè a la. A ki bagay etid sa, pou sa, pou ki sa etid sa la? Pral gen eleksyon men. An, nan eleksyon nou prale la, jan m wè nou. Men, enben peyi sa fenk kòmanse pran anba blofè wi. A e se sa k fè nou vin nan mèt kib dlo, mèt kib dlo. An men sa e travay n ap travay mèt. Fò n kòmanse fè etid yo. Mesye banm ann pale pawòl serye mesye banm wè kaye a lan men nou la m te gentan kontan pase son CV Zaro voye m vin prepare la menm on CV paske m prepare on CV men m gen nenpòt 3 semèn yo pa janm rele m non. E kisa w met nan CV a? Monchè m te met nan CV a m se etidyan m kontablite m fè m fè enfòmatik monchè m sot jwenn a Zaro la Zaro di m monchè sèl fason yo te ka gentan rele m si m te di m konn boule kawotchou alò ou konnen son saf m ye m vin mande nou on konsèy. Men si w ka fè l. Oh ah monchè, ayisyen m ye wi men. Depi w tande nan kraze frè, e nan sa m pi fò wi. Pa bon bagay sa yo. M wè la, si te chèf nan blòk pa w la, menm mwen m ta pran kontak ou lè m bon nan eleksyon an pou m rele w. Sa vle di w konseye m al boule, al met, m konn boule kawotchou nan CV a? Wi oh! Ah bon. E sèl fason w ka fè kòb avè nou wi. E sèl sa wi. Sa vle di si m te konn boule kawotchou la, Ah mwen m ta pran, m ta bezwen w. Pase m konnen w. Pandan n ap etidye mèt kib do la tou, nou t ap tou etidye m la tou wi. Nou bezwen moun sa yo, nou bezwen moun sa yo. Ou wè depi w konn boule kawotchou, ou se chèf on blòk, m gentan konnen ak ou menm ap gen eleksyon klè. Ah bon, enben m tou chèf on blòk apre jodi a. Wè apre de jodi a rele m katastwòf tande. Enben ok, al vin fè CV a e pot CV a ba nou. Ey, pale, wè, m pral, Katastwòf, m ap tann ou. Ey, katastwòf, pa al moute gravin non. Si w al moute gravin, li p ap bon pou ou non, paske bougòy gentan anlè a deja wi frè m. Al on lòt blòk. Gade, m ap pran w dera, m ap degaje m pou Al on lòt blòk, bougòy gentan anlè a, ou pa bezwen moute gravin non. Al degaje w. Si m ale Tibwa tou, medam yo gen dwa pa renmen m wi. Ah wi, wa konnen gravin pa pran nèg Tibwa. Pa bezwen chèf e bay. Nèg ap bezwen djòb. E nan bagay enfòmatik, lòt bagay. E kwè Kanada oubyen Lèzetazini peyi sa yo ki ba moun djòb sou bagay sa yo. Nou kwè bandi pou bandi frè. Bon lè, kòm nou fin ranse kounya, nou gen kontwòl konbyen mèt kib dlo ki gen nan lanmè a, ann ale tande. Kòm e ranse nou t ap ranse papa, ann ale papa. On peyi plen radòtè ladan.